Bonjou, bonswa, medam e mesye. Mwen salye nou nan non Jezi. Wi, nan non Jezi. Pa gen lòt ankò. Se li sèl m genyen. Brèf, jodi a m pote yon bèl videyo pou nou ankò. Dènyèman, mwen te fè yon videyo sou pwotokòl e m te pran tan pou m te esplike, gen anpil moun ki antre nan kòmantè a, ki ekri m pèsonèlman, ki di m remèsye m. Gen nèg ki di yo fè l deja, y ap travèse pwosesis yo. M di bwavo, bwavo. Sèke m se yon bon pwofesè, men si m se yon bon pwofesè, kisa pou m fè? Abòne, like, nou pap fè sa. Bon pwofesè la renmen rezilta. Ok, nan videyo sa m pote pou ou kòman pou fè CPF. Waw! Anpil moun konnen CPF se youn nan pyès ki enpòtan anpil Brezil. Depi w vini, premye pyès ke w ap gen bezwen, ke w ap gen bezwen, m ap di l ankò ke w ap gen bezwen, m ap redi l ankò ke w ap gen bezwen, mande nenpòt moun, premye pyès w ap bezwen rele CPF. Anben jodi a, mwen pral montre w kòman ke w ka fè l. Si moun ki antre w la, li pa gen tan, paske moun nan pral travay, si li pèdi yon jou travay, fò l ta bay atestadon, yon bagay konsa. Anben ou menm, ou pa bezwen anmède moun nan, ou pa bezwen nan fè moun nan pèdi jou travay li. M pral montre w kòman ke w ka pran laptop ou, oubyen telefòn ou, ou fè afè w. Se vre ke w ka gad videyo a, si w pa ka fè l, just antre an kontak avè m, m ap ede w. M ap fè l pou ou, epi m ap li va jwenn ou dirèkteman sou email ou. Sa vle di ke li pa menm bezwen deranje moun nan. Ok, sa se yon ti pyès fasil. Anben, sa n va fè? M pral pataje ekran laptop mwen avè nou pou m montre nou kòman pou nou fè l. Ok, bienvenue dans mon humble demeure. Kisa nou pral fè? Premye sa nou pral ekri, nou konnen ki se nimewo 1 an, ki se sit la, li pa lòt ke, men sit la se CPF, men tou anlè a, Estrangeiro. Ok? Epi lè fini, n ap antre sou sa a. Wè l make Inscrição de Estrangeiro no CPF. M pa konn si m pwononse l byen mezanmi. Fò l make sa, Receita Federal, Federal. Ok? Depi w wè se pa sa, konnen li pa bon. Ou wè ti drapo Brezil la anlè a epi ou antre clean. Ou klike sou li. Epi l ap ba w paj sa. Men ni. Men paj ki ke nou pral ranpli a. Nou gen 4 dokiman pou nou voye ale. Sa se premye dokiman. N ap gen 4 dokiman ke nou pral voye ale pa email. Sa se premye dokiman. N ap fè yon egzanp avè m. M tou di nou sa, mwen dezole, gon pati ke m pap ka fè, men li fasil, m ap ba w yon ti esplikasyon w ap ka fè l. Ki pati li ye? Se mwen pap ka fè enviar la pou m al telechaje. Poukisa? Paske bagay sa se bagay Receita Federal, m pa ka pede jwe avè l konsa, m pa konn ki konsekans sa ka genyen, m pa vle al mete de fo enfòmasyon epi pou m voye yo ale. Ok, m vrèman dezole ke m pap ka fè sa pou nou. Paske Receita Federal, Brezil, se yon bagay, nou konn kòman sa ye. E pa Ayiti nou ye la, dakò? M vrèman dezole m pap ka fè sa pou nou. Ok, anben, ann kòmanse, se yon egzanp n ap pran, n ap ekri, sa se nome, sa se nome konplè, non moun nan konplè w ap ekri la, ok, se yon egzanp m ap fè, mezanmi, sa vle di ke nou menm lè n ap fè nou, ba nou an pran san nou, pran tan nou, pou nou pa fè erè nan dat yo, ok. Nascimento se dat de nesans, ok, m ap mete, m ap mete yon dat. 12, ok. A di pa pwoblèm, ou mete jou a, mwa, epi ane a. La, se dokiman. Yo mande ou ki dokiman. Ou fèk vini, ou pa gen lòt bagay se paspò. Ann, ok, se paspò a w ap chwazi. W ap chwazi pasaporte. Paske ou fèk vini, se paspò ou pa gen lòt bagay ankò. Epi nimewo paspò a. Sa se nimewo paspò a. Ok, mete nimewo. Pa bon. La yo mande w nasyonalidade. Nasyonalidade se ki nasyonalite w? Ki nasyonalite w? M pa konn si alman w ye. Mwen menm se ayisyen m ye. Mete Ayiti. Ki sèks? Mezanmi, m pa konn ki sèks ou. Mwen menm, tout moun wè se masculino. Mwen mete masculino. Ok. Nom da mãe. Sa se non manman w. Nome da mãe. Non manman w. Ok? Dakò. N ap mete yon non. Eli. Sia. Noël. Ok. Kounye a la, sa se lokalizasyon, adrès kote w ye a, kay moun ki resevwa w la. Kòm moun nan pa t vle depanse, pa t vle pèdi jou travay la pou l al fè CPF la avè w, anben ou just mande l adrès la. Ki adrès kay ou a, madam? Anben ann ale, mwen adrès kay la. Peyi de rezidans, se Brezil. Pa lòt kote ankò. Se pa vre? Brezil. CEP. CEP la, lè w ap mande moun nan adrès la, l ap tou ba w CEP la tou. Li enpòtan anpil. Pa egzanp, m ap mete yon adrès CEP la, ban mwen non bagay la, ban m pran yon CEP met ladan l. Ok, tèl bagay, ok, m ap pran CEP la, m ap montre w. Depi w antre CEP la, li tou ba w ri a, ou pa bezwen fè anyen ankò, ou pa bezwen al chache ri, CEP la sèlman ou bezwen. Ok, ou mete CEP la, moun ki Brezil yo konn sa deja, men moun ki fèk ap vini, ok, w ap mande moun nan CEP, CEP, depi l ba ou l, w ap jis bezwen mete nimewo kay la sèlman. Ok, pa egzanp, m met nimewo kay, ok, nimewo kay la sèlman. Ou wè l ban m tout enfòmasyon. Sa se Sao Paulo, ou wè l ban m ri, li ban m katye ki se Barro. Epi email la, m ap mete yon email de contact. Ok, m tou met email mwen la, si yon moun bezwen m la, ou ka pran l la, ou kontakte m. Ok, pa gen pwoblèm, sa e bon email mwen, m mete, a, wè nou jwenn, wè m mete yon bon bagay kanmenm. Epi ou menm ki bezwen kontakte m, si w ekri m sou TikTok, ou wè ke m pa reponn, ou mèt ekri m, ou mèt ekri m sou email, m ap reponn. Ok? Paske mwen veye email mwen anpil, anpil, anpil. Mwen veye email mwen pase mesaj WhatsApp. Dakò? Amel la, m mete nimewo telefòn. Ok, yon nimewo telefòn. Ok. Mezanmi, jan m di nou se yon egzanp m ap fè avè nou, pa vrèman regade sou sa m ap fè yo. Ok? Kisa m mete? Non m, dat de nesans mwen, sa se pou mwen. Mwen chwazi paspò. Mwen mete nimewo paspò a. Nasyonalidade, ki nasyonalite m, ki sèks mwen. La se non manman m. Non manman m. Nome de mãe. Mwen fini a pati idantifikasyon. Nan pati anba, m ale nan lokalização. Lokalização, m ap mande CEP kay kote m desann nan, kay zanmi mwen ye a, se kay manman m, kay papa m, oubyen se yon zanmi ki resevwa m anvan m al lwe kay mwen. M ap di zanmi an ban m CEP li a, paske sa yo ka chanje yo aprè. Wi, ou ka chanje yo. Ok. Apre sa, ou ale, ou chwazi município. Pa egzanp, mwen menm mwen gentan chanje pa m nan. Mwen gentan chanje pa m nan. Kote m te vini an, premye fwa mwen te vini, mwen te Itapevi. Kounye a la, mwen vini nan sant Sao Paulo menm, ki se Sao Paulo, mwen nan Sao Paulo e m nan sant Sao Paulo menm. Kounye a la, mwen mete nouvo adrès, adrès nan pa m nan, a di mwen mete adrès pa m nan. Mwen chanje pa m nan, a di ou ka chanje adrès la la. Paske yon chak adrès mete konsa, lè w ap fè pa w la, menm si w pa lakay ou, ou ka tou met adrès moun nan, men aprè w ap ka chanje li. Epi, la, mwen met email, mwen mete nimewo telefòn mwen. Epi la, m ap just klike sou nome ke mwen se yon imen, epi la, m ale m ap fè enviar. Lè m fin fè enviar la, l ap moute ke l ok, epi l ale, epi l ap ban m yon kote pou m enprime. Enprime sa, se pa enprime pou sòti fèy la non, se enprime pou w fè, pou w anrejistre l sou laptop ou oubyen sou telefòn ou, paske w pral voye dokiman sa ale pa email. M te di sa se youn nan dokiman w ap voye ale pa email la. Nou fini avèk premye dokiman an, se li ki te pi difisil. Dezyèm dokiman w ap gen bezwen kounye a la, ki se yon foto. W ap bezwen foto w pèsonèl, wi si se yon moun w ap fè l, w ap bezwen foto moun nan, plis paspò moun nan. W ap fè moun nan kanpe, li fè yon foto avèk paspò a nan men l konsa. Ok? W ap fè foto a, mezanmi, m pa pran egzanp, ok, an pran egzanp fèy sa a kanmenm. Sa se paspò a, ok? Konsa, nan men moun nan, premye paj paspò a, oubyen m pa konnen konsa yon jan devan moun nan. Ou ap pran bout anba moun nan. Bout sa a. Sa se 1. Dezyèm dokiman, w ap bezwen premye paj paspò a. Sa fè 2. Twazyèm dokiman, se dokiman ou sot ranpli ke ou te anrejistre sou laptop ou a. Katriyèm dokiman, se yon lòt dokiman k ap gen adrès ou ladan l kèlkonk. Yon nou ka tou kontakte m pou dokiman sa, ban m al gade pou m wè si m wè l, mwen se m ap wè l la kanmenm, nan laptop mwen an la, pou m ta kouri montre w li ki dokiman, ok. Ban m kèlke segond pou m chache l pou nou. Ok mezanmi, men dokiman an, se li w ap ranpli, w ap bezwen non w, nasyonalite w, adrès ou, epi ou siyen kote w siyen an, epi ou fini. Epi kounye a la w ap pran dokiman sa ankò, w ap anrejistre l sou laptop ou, w ap soti dokiman sa, eskize m, w ap soti dokiman sa, m sot montre nou an la, w ap soti li, lè w fin soti li, w ap ekri tout bagay sa yo ladan l. Dokiman sa disponib sou sit Receita Federal la tou, ou ka jwenn li, e nou konnen tout bagay sa, nou ka fè ti rechèch la pou nou, li a nou menm. Hein, e gad sa m ap fè yo. Men m pa abone, m pa abone. Si n ta pa abone, ou menm ta voye l ba nou, nou pa abone, nou p ap like. Sa vle di m pa gen enterè pou m montre nou sit la. Kounye a, si nou abone, nou like, nou kòmante, kounye a la, m ap ba nou, m ap montre nou kòman nou ale. Men se yon dokiman ki fasil, menm nou menm, nou ka fè rechèch la pou nou jwenn li. Ok, lè nou fin, dokiman sa n ap enprime l, nou p ap anrejistre l, nou p ap ranpli l non sou laptop la non, menm jan m sot fè pou lòt la non. Dènye dokiman m di nou an, n ap enprime l, fèy la blanch. Tande sa m di nou an. Gen yon dokiman, w ap ranpli l online. Ok, m redi l ankò, gen youn nan dokiman yo w ap ranpli online. Men dezyèm dokiman ke m sot montre nou an la, n ap enprime li avan, epi n ap ranpli l nan plim. Lè n fin ranpli l plim, nou skane li sou telefòn nou. Epi nou mete tout kat dokiman sa nou telechaje l nan email Receita Federal la, m ap met email la pou nou nan deskripsyon oubyen nan kòmantè la, m pa konnen, oubyen si nou pa wè l, nou ka ekri m. Epi, n ap just di bonswa, kòman nou ye, sa va, kòman nou te dòmi, mwen bezwen CPF mwen, men m voye bagay sa yo ba nou, tanpri, e pa konsa vre non, men yon ti mesaj byen nòmal pou di w voye kat dokiman sa yo, èske nou ka ban m CPF mwen. 3 jou, 4 jou, y ap voye CPF la pou ou nan email ou. Trè senp, trè fasil. Mèsi, se te Pascalo ki te la avè nou. Ou wè, bagay trè fasil wi. Si nou renmen sa m fè a, e si nou vle ke pwochèn fwa plis detay toujou, pa bliye abòne, like, pataje. La video sa yo se pou moun, jan m te ka di, m te ka itilize mo sa, ki yon ti jan pi vilnerab nan sa ke yo rele enfòmatik la. Ou menm ki se konesè, li pa pou ou. Paske ou pral di m, ah, bagay sa twò fasil, sa misye ap montre la, ki bagay li ye, li tou ap pran pòz li konnen. M konnen nou menm se Ayisyen. Men silvouplè, se moun ki pap gen, gen moun k ap vin la, y ap bezwen moun al fè CPF pou yo, li p ap kapab, paske moun nan p ap pèdi jou travay li. Se pou sa m fè videyo sa. Si w wè ke videyo sa itil ou, li bon, m pran san m, m pran tan m pou m byen esplike w li, pa bliye abòne, like, epi kòmante. Se yon pwofesè m ye, nenpòt sa w pa konprann, nenpòt sa w ta bezwen, ou mèt ekri m, mwen reponn tout moun paske m pa yon sipèsta. M di l, m pa sipèsta e m pa bezwen sipèsta. Mwen la jis pou m ede w antanke Ayisyen parèy mwen. Se konsa, nou fini videyo sa jodi a, nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Amèn.